Jodi a la, m te vle fè yon ti pate kreyòl pou nou. Sa se yon ti pate kreyòl. Li genyen ze ladan l. Li gen òdòg, pikliz, tomat, zonyon. Se konsa la. Paske m te bezwen manje yon bon ti bagay kreyòl. Epi, mwen genyen ke vyann mwen k ap bouyi la. Mwen pral fè chicken fri avèk bannann fri. Ou konprann? M pral pase yon bon sware la pou m enjoy ti manje sa paske se sa ke m te anvi manje. Guys, li vrèman gou. Mete bon ti asid ou nan vyann ou. Bon ti sitwon, bon ti sèl ou, bon ti epis ou, epis kreyòl ou, pile e blende. Li gou. Li gon bon ti asid ladan. Paske kowonaviris n ap mache sou ou avèk le sang de Jésus. Paske nou lè kretyen nou pa pè kowonaviris. Paske labib fè nou konnen depi w gen san anndan w, san w gate. Guys, oh my God, so good. Li vrèman bon. Bon m gade pate a guys. Paske gen youn la, m poko peze sa, m sot peze l. Bon m gade sa. Paske lè w ap fè pate a, oh I'm so sorry baby. Lè w ap fè pate a, fò w pa kite twò bagay, apre sa pou w peze l pou l ka kwit, pou anndan l ka kwit. M sonje lè m te konn ap manje pate sa Ayiti. Mezanmi bagay yo te vrèman bon. Pate se te 10 goud, 15 goud, gwo pate. 25 goud, ou pa ka fin manje l. Anben kounye a la m tande si w pa gen 50 goud, ou pa manje pate. Antouka, m ap fè nou konnen tan an se fini l ap fini. Si w poko prepare w, chache prepare w. Si w poko konprann kote w ye la, chache pou wè ki kote w ye, ki kote w kanpe. Èske w nan kanp a Jezi a? Paske le tan est à la pluie. Paske tan an se fini l ap fini. Mwen menm avèk ou nou bezwen kòmanse ranje ti pakèt nou. Kisa ki ti pakèt nou an? Defo nou yo, ipokrizi nou yo, vye jalouzi nou yo, vye panse nou yo. Sa se yon pakèt package li ye. Ann kòmanse ranje yo nan lavi nou pou nou lage yo au fond de l'abîme pou yo pa retounen nan lavi nou paske Jezi pap asepte nou jan ke nou ye a guys. An menm tan, m ap fè ti manje a, m ap esplike nou, men fò m ba nou levanjil la, paske nan tan sa kounye a la, si yon moun fèmen bouch ou, ou pa pale, wòch yo ap pale pou ou. Paske fòk nou gen kouray pou nou wè le tan est fini. Ok? Pa panse lè w byen manje tankou mwen menm la ki pral byen pase la, pou m panse bagay yo pral pi bon pou mwen. No way! No way! No way! Men yon sèl bagay m konnen. Anba, wè, wè pate a? Kounye a la, konbyen kòb m pral achte yon pate konsa Ayiti? M pral ouvè pate a la, m pral mete l la pou m ka ouvè l, pou l ka kwit. Konbyen kòb m pral achte yon pate konsa Ayiti? Jan bagay yo ye la. Kounye a epi rèd gen kowonaviris. Menm jan m te wè mesye pa t ka di kowonaviris. Se gwo koze guys. Kowonaviris. Yo pa ka di l. Antouka. Gen de satan ou pa ta sipoze ka di l wi non. Men kòm se pwofesi k ap akonpli, vle pa vle, ou oblije di l wi frè m. Ayayay. Ay, li cho guys. Li vrèman cho. A vle di lè yon moun manje w yon pate, ou Vant ou pa ka pa plen. Ok, bye! See you next time! I love you guys!